rat la. Sa k pase? Nou pa wè menm menm non menn. Bon. Kòman w ye menm? Kòman aktivite yo ye menm? Bon, aktivite yo pa pi byen, pa pi mal paske ou konnen nan mond sa n ap viv la, pa gen anyen ki janm fasil vre. Paske pa bliye nan moman nou gen yon strès n ap pran. Tout kote wi menn, tout kote menn. Etazini. Meksik, whatever, ou konprann, Brezil menn, pwoblèm wi menn. Wi menn, pandan w ap di sa nan peyi Sendomeng, yon pakèt pwoblèm wi menn. Chè, bagay yo egzajere gason m. Nan Sendomeng aktyèlman la se gason pa konn kanpe menm. Ya, ya. Ya. Si yo menn, kòm ou te gen pou al Sendomeng menn, w ap fè lè w prale menn, paske ou te di m ou gen pou desann Sendomeng menn. Non, m pa prale. Epi ou te di m apre Sendomeng ou gen pou desann Ayiti. Sa k pase menm? Bon, aktyèlman la m pa anvi al Ayiti. Vi Ayiti a vrèman konplike pou nou menm ti jèn gason. M pa anvi ale. Imajine w, yon jèn gason ki pa gen kat elektoral, sitou si kat elektoral yo te pèdi, ou desann Ayiti ou pa gen kat elektoral, ou pase nan yon zòn, pase ou pase nan zòn nan, depi yo poze w kesyon ou pa gen kat elektoral, oubyen ou pa gen yon bagay pou idantifye w, bwa kale nan kò w. Sa vle di m ka demoutre w lavi okenn ti jèn pa epanye. Ou konprann sa m di w la? Ooh, gwo bagay ou di la, e patnè m, gwo gwo bagay wi patnè m. Ou wè sa w ap di a la? M pral ba w, m pral, monchè menn, ou wè jan w ap di e lavi ti jèn pa epanye a, pwòp fanmi w, pwòp frè w, pwòp antouraj ou ka touye w pou plezi wi menn. Ya, sa vle di nan vi sa, yon sèl bagay pou w fè konfyans, se sèlman tèt ou pou w fè konfyans. Ou pa dwe fè pèsòn moun konfyans menn. Paske menn, e m p ap ba w manti, bagay yo, bagay yo, moun ou pa ta panse ka touye w pou plezi, pou rans. E pandansetan menn, ou se yon jèn, w ap fè gwo efò menn pou wè si w ka met tèt ou deyò, kòman sa ye demen, pou w te ka avanse menn, pou w te ka itil tèt ou. E patnè, w ap travay maten, midi, swa pou wè kòman ou te ka defann ou pou avanse vè lavan, epi pandansetan menn, pwòp on frè w. Monchè menn, m pral ba w yon istwa papa menn. Bagay la sitèlman ap sakaje m menn, sakaje m menn. W ap wè menn, w ap wè menn, m te ka gwo nèg, men se jan de strès sa yo menn. Ki rann menn, on nèg pa ka gwo nèg menn. Kòm ou ta vle menn, si w gon papa menn, papa gen pitit deyò menn, li gen, antou li gen 11 pitit gason menn. Ou wè sa m di w la, nan 11 pitit gason yo, li gen deyò, men avèk manman m li gen 4. W ap tande m zanmi m. Pandan l gen 4 la menn, misye gon moso tè, li fann li, li fè l fè 4. Men li fann li an tranch long konsa. Konprann? Men kounye a la genlè gon aktivite frè m, m gon frè m ki sot Ozetazini, e Kanada, misye bezwen pou l fè on espas. Konprann? Pou l fè on otèl, men fason, men jan tè a te separe an 4, gen 3 moun. E yo manman m, e on sè m plis pa misye a, fè 3. Mwen pa m nan rete m di misye, ah, mwen m p ap ka ba l pa m nan, paske men, konprann, sè m nan li menm poko gen pitit, e m di misye l ap ba l tè a. Èske w konprann? L ap prete li l, lè l bezwen l, l a mande li l nan sans pou l mande li l. Mwen m di misye l mèt ban m kòb, si l renmen pa m nan, l mèt ban m kòb, m ap ba li l. Èske w dakò avè m? Epi m ap pale a misye, pale a misye, m gen yon frè m ki polismen. Oh, oh! Ou pa konnen frè m, frè m nan di m, oh, sa m gen m pa ka bay misye l la. M di a non monchè, ou menm ou gen espas pa w la, poukisa w pa bay misye l pou l ta, pou l kole l sou pa l la? Oubyen ou gen yon espas, poukisa ou menm se pa m nan w chwazi pou m annik ba li l nenpòt nan moun, e misye gentan, e Rale zam misye gentan gen nivo pase m, misye gentan gen mwayen pase m. Men mwen menm pa m nan m pa ka kouri ba li. Kounye a polis la, misye ap grandi, m di misye non monchè, e frè mwen ou pa ka touye m. Ou konprann? Enben finalman nèg sa a papa men, misye fè konplo. Misye fè konplo pou detwi lavi mwen men. Monchè, ban m di w yon bagay. Misye gon kò, m tande misye gon kò nèg ki sa sa, e kòman yo di sa ankò, e pa, ah, kòman yo di bagay sa yo ankò menn, k ap mache bagay, misye te di m pou m al nan kanpay avè l pou m pran tè granmoun yo, m di misye, ah mwen m p ap ka pran, m p ap ka.